Coucou mes amours, byenvini sou chanèl Rose Faby Jésus Bon an. Rose Faby Jésus Bon pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se 5 siy ki kapab montre w lè w fè kansè nan sen. Lè w fè kansè nan sen. Premye siy nan se lè ou gen yon boul ki leve sou tete ou ki tou kole ansanm avèk zèsèl ou. Sa se yon siy ki montre w ke ou fè kansè nan sen. Dezyèm siy nan se lè ou wè po tete w graje, po tete a rifle. Sa se yon siy ankò ki montre w lè w fè kansè nan tete. Twazyèm siy nan se lè ou wè po tete a ap chanje koulè. Depi nou wè remak sa yo, se kouri ale lakay doktè. Katriyèm siy nan se lè ou wè pwent tete a on ti jan ap antre, l ap antre epi tou gon seri de ti bouton k ap leve sou li. Swa pwent tete a antre oubyen li soti, epi tou ou wè on ti jan bouton ap leve sou li. Tout diferan ti kalite bouton ap leve nan pwent tete sa a, tout alantou tete sa a. Ebyen sa se yon siy ki fè kwè ke ou fè kansè nan tete. Senkyèm e dènyè siy ki montre ke w fè kansè nan tete, w ap wè yon likid vèdat ki ap soti ladan li, ki se san. Depi w wè pwent tete w ap bay san, sèke ou fè yon atak kansè timoun. So, pa neglije lè nou wè 5 siy sa yo pou nou kouri ale kay doktè avan ka a pi grav. Se te zanmi pa w Rose Faby Jésus Bon. Bye bye!